Real Madrid kreye grand sipriz jounen an. Jodi an, yo genyen ekip Atletico Madrid lan 2 gòl a 1 pou rejwenn ekip FC Barcelone nan nan sa ki gen rapò ansanm avèk grand final Super Coupe d'Espagne lan ki ap jwe nan peyi Arabi Saoudit. Aprè viktwa Real 2 a 1 jodi an, Real pwopilse pou la grand final e rejwenn ekip FC Barcelone nan yè ki te deja fè tonbe ekip Bilbao a trè fò sou yon skò 5 0. Barcelone pa t bezwen twòp minit, 52 minit sèlman pou te pase Bilbao 5 0. Yon ti bat bouch sou ekip Real la jodi an ki te vrèman nan yon match ki pa t parèt fasil pou ekip Real la. Ebyen o final yo gen ekip Atletico a 2 gòl a 1. Yon Atletico ki te vrèman enpresyonan jodi an nan stil de jeu, nan fason yo t ap presire ekip Real Madrid la, nan fason tou yo t ap chèche pou yo te kapab e bay Real Madrid gòl pou yo wè kijan yo te kapab gen e pou wè si yo te kapab genyen avantaj nan skò a. Men se te byen konte mal kalkile dè la dezyèm minit de jeu sou yon peta, sou yon klorat, menm jan w te kapab eksplike l, sou yon boulèt kanon, yon misil, yon satan 2, genyen yon moun tankou Federico Valverde, lòm irigweyen, lòm gouchout, tou sa ki met yon misil pou te bay ouvèti skò lan ansanm avèk ekip Real Madrid lan. Mesye, yon kou fran, sou kou fran sa, yon moun pa kapab pa sonje Roberto Carlos, e avèk jan de frap sa yo, ebyen, m te kapab di ki fisire mi an, eksploze mi an, epi malgre gòlkipè a te wè balon an, jwe balon an, men Oblak, menm si yo te mete 10 men nan balon sa, li pa t ap kapab anpeche balon an rantre nan filè a, ebyen, yo kapab di balon an li menm li charye men yon moun tankou Jan Oblak ki te enpwisan pou te repouse balon sa. Depi lò, Real Madrid te mennen 1-0 nan dezyèm minit de jeu, sètadi match ki te apèn lage, match ki te apèn kòmanse, match la te jèn. Ebyen, sa pa t anpeche ekip Diego Simeone a t ap pouse, ap chèche yon egalizasyon ki pa t janm vini. E premyè peryòd la te pral fini konsa, yon bi patou. Real te rantre anndan vestyè lan e rasire ke antre anndan vestyè lan e an dezyèm peryòd, dòn nan kapab chanje, sitou avèk yon moun tankou Camavinga o milye e Tchouaméni, mesye sa yo t ap sekwe kò yo, Rodrygo li menm li t ap mete ti plezi, menm jan li souvan fè sa, sitou lan gran randevou yo. Yon premyè peryòd ki te tèmine non sèlman nan skò a 1-0, men ki te tèmine tou avèk yon pousantaj e an favè ekip Atletico Madrid lan. Se pito pou ekip Atletico Madrid lan ki te genyen pousantaj la. Ann di Real te genyen pousantaj la a 51 pousan, 49 se te pou ekip Atletico Madrid lan. Lan premyè pati sa a, Atletico te fè 10 tir, 10 tir, te gen 3 ki kadre, Real te fè 4 tir, 2 ki kadre. Se te yon Real vrèman, m te kapab di, ki te ki t ap chèche nan ki fason li te kapab fè brik la, de menm pou ekip Atletico a. E Real Madrid pa fè yon gwo match, sitou lè w pran ansanm 2 match la an dezyèm peryòd. Atletico vire l tounen pou l wè si li kapab jwenn egalizasyon, egalizasyon an sa pa t janm rive fèt. Dezyèm peryòd la, ebyen nou te oblije tann 55 èm minit de je pou Real double miz lan. Ebyen yo te fè sa menm jan yo te fè l nan premyè peryòd la, trè to nan dezyèm pati a, avèk sèt fwa si Rodrygo sou yon pas de yon moun tankou Federico Valverde, ebyen Real Madrid te mennen 2 0 e 3 minit pli ta ekip Atletico Madrid lan avèk Sorloth te pral kapab jwenn yon rediksyon skò. Depi lò, Atletico pa t janm gen chans jwenn egalizasyon an, poukwa pa pran lavantaj nan match la e match la li menm li te pral fini sou skò sa. Malgre bò kote Real yo te fè rantre Fran Garcia, Mendy, Güler, Mastantuono, Ceballos, ebyen anyen pa t chanje, men youn nan fè n kapab sinyale ankò.